pèmèt ke nou jwenn yon solisyon ak kriz la. Mentnan gen plizyè sijè, si w vle, nan kriz la. Non sèlman gen sijè kowona, efektivman, men gen sijè ki preokipan de ensekirite, san pale de eleksyon oubyen de referandòm. Men ann kòmanse avèk kesyon sanitè la. Jodi a, m panse ke peyi a ap travèse yon kriz sanitè kote gen anpil moun ki viktim, gen de moun ki viktim petèt ke yo pa konn non yo, paske se pa de pèsonalite piblik ke yo ye, men nan popilasyon an gen moun k ap viktim. Nou menm nan UNIR, e mwen menm k ap pale, Carens Renois, m anvi raple moun nan yo ke gen de jès baryè ke otorite sanitè dan lemond antye sigjere, konseye pou moun obsève, fò yo kontinye obsève yo. Jès, pale a distans, mete kach nen, e pa etènye sou moun, etènye nan kout bra, eksetera. Tout mezi ki kapab bay pwoteksyon yo, kanpe a distans, yo bon pou moun obsève yo, pou nou pwoteje lavi nou. Popilasyon an deja nan anpil pwoblèm de mizè deja, anpil soufrans, nou pa ka mete mizè sou lòt. Donk, kowonaviris la, se yon reyalite ke li ye. Il faut que nou pran des mesures personnelles pou nou pwoteje tèt pa nou, pwoteje moun ki nan anviwònman nou e pwoteje tou moun ki nan kominote kote n ap viv, nan vil, nan peyi a, donk nan peyi Dayiti. Mentnan, il faut que nou di tou ke otorite yo gen responsablite yo pou yo pran. Il faut que otorite yo menm fè tout sa yo konnen pou pèmèt popilasyon an kapab pwoteje tèt li tou. Paske nou konnen nou gen yon popilasyon k ap viv nan mizè, nan pwomiskwite, moun avèk moun tout lasent jounen. Donk, il faut que mezi ke yo mande yo, wi, ke popilasyon an obsève l, men il faut que otorite yo tou yo menm kapab fasilite popilasyon an pou l obsève mezi sa yo. Gen de kòb ke yo te vote, ke yo te deside pou yo bay popilasyon an, il faut ke kòb sa rive jwenn popilasyon an pou ke l pa oblije ap deplase tout tan, men l kapab fè fas a nesesite l yo, kèlkeswa kote l ye. Sitiyasyon popilasyon Matisan, Fontamara ki deplase, ki kite kay yo, li touche nou menm nan UNIR patikilyèman. E m kapab di, semèn dènyè la, UNIR te soti yon nòt pou l te kondane sa k ap fèt la. Ka nou menm nan UNIR, nou panse ke politik dwe fèt yon lòt jan. Nou pa dwe ap itilize gwoup jèn, mete zam nan men yo pou fè politik. Donk nou kondane sa. Mentnan, fas a la reyalite ki genyen an, de moun k ap deplase, se de santèn de fami, de milye de moun ki deplase, ki kite kay yo. Nou al nan sant de Kafou la, nou wè sa k genyen, nou konstate. Se poutèt sa UNIR te reyini yon seri de materyèl, de pwodui de premyè nesesite, de pwodui de swen de sante ke nou distribiye bay de moun ki nan zòn deplase yo. Men nou konnen sa UNIR fè a, li pa fè l pou fè politik. Li fè l pou de rezon imanitè. Nou pa kab konstate de frè nou avèk sè nou nan sitiyasyon sa a pou nou pa kab lonje lanmen ba yo. An efè, nou fè de kit, plizyè santèn de kit ke nou distribiye nan zòn nan, nan sant espòtif Kafou, ou menm nan lòt kote. E m ap di, petèt ke anpil moun pa konn sa, men fò m di l, UNIR distribiye bay yon senkantèn de non-vwayan, de moun ki andikape, ki deplase al rete kay lòt moun. Nou pote de pwodui ba yo lakay yo pou yo kapab manje. Men sa se yon sibzistans. Sa pa kab fè ankenn anyen pou moun ki kite kay yo kote yo t ap viv. Leta gen pou l di yon mo. Lapolis pa kab abandone popilasyon an a de gang k ap goumen. Gouvènman an pa di anyen jiskaprezan. Yo pa fè anyen. Se de moun tankou nou menm nan UNIR ki reyini byen pèsonèl ke nou genyen, zanmi ki ba nou, nou fè de kit, nou al soutni moun sa yo nan sitiyasyon difisil ke yo ye. Donk, nou ap non sèlman kondane sa k fèt la, men n ap toujou fè apèl a la solidarite pou moun ki kapab jwenn avèk nou oubyen fè de aksyon endividyèl pou al ede moun sa pou ede yo. Nou menm, patikilyèman, mwen konn de ka ki touche m anpil. Gen de moun ki kite kay yo paske y ap kouri pou bal gang, lè yo retounen al chèche kay la, yo jwenn gen moun k abite ladan l. Gen lòt moun ki ladan l. Nou pa kab kite ke peyi a tounen de zòn de non dwa tout kote. Nou pa kab kite ke popilasyon an tounen de refijye entèn nan pwòp peyi l, kote l oblije deplase kite zòn kote l ap viv pou l al viv nan sant espòtif kote tout moun youn sou lòt e kote jisteman kowonaviris la kapab kontinye fè ravaj toujou. Donk nou kwè ke fas a sitiyasyon sa a, non sèlman jès solidarite yo fò nou kontinye fè l, men il fo ke kriz politik sa a jwenn yon solisyon pou ke nou pa kite pèp la ap viv nan menm sitiyasyon.